Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou sou kisa ensifizans renal la ye. Se yon maladi ke anpil moun ap soufri avè l nan moman sa. Men tout moun sa yo, yo still pa ka fè anyen paske yo pa janm chèche konnen kisa sa ye, kisa k ba yo l e kòman yo ka trete li. Donk jodi a nou pote yon videyo pou ou sou kisa sa ye e kòman ou kap trete maladi sa. Pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou gen anpil konesans nou pral pataje, anpil bagay nou pral di, ret avèk nou, nou pral kòmanse. Ann fè yon ti gade ren an e gade wòl ren an avan tou, paske gen anpil moun k ap konfonn ensifizans renal la avèk pyè nan ren, men ki se de bagay ki diferan. Donk avan tou nou pral gade kisa ren an ye e ki fonksyon ren an. Chak moun ki fèt, fèt avèk de ren. Si w ap gade imaj sa, w ap wè dirèkteman kote ren an plase. E ren an, li gen fòm yon grenn pwa. Li mezire anviwon 12 santimèt de longè e 3 santimèt de lajè e li peze anviwon 160 gram. Kounye a se ki wòl ren yo? Grenn bagay ren an fè, se pirifye san an. Sa vle di, retire tout sa k pa bon nan san an. E bagay sa yo ka vin koze gwo pwoblèm si yo pa soti nan san an. Lòt bagay ankò ren yo fè, yo ekilibre oubyen yo regle kantite dlo ke kò a li menm li bezwen. Sa konn rive w konn tande anpil moun ap di, a, m pa bwè anpil dlo pou m pa neye kè m. Men ki rapò? Tout sa yo se fab. Ren an pran kantite dlo ke kò a li menm li bezwen an e li pran rès la, li voye l bay pipi a. Se li menm w al bay lè w al nan pipi. Se rès dlo kò a pa bezwen ou menm w al bay nan pipi. Men, se pa sèlman nan pipi. Ou bay yo tou nan twalèt, nan lè w ap swe e nan respirasyon. Chak jou, ren an netwaye 190 lit san e li jete anviwon 1,5 a 2 lit pipi chak jou. Ren yo tou, yo kontwole tout minewo k ap vini nan kò a, tankou sodyòm ak potasyòm ou pran nan sa w ap manje e w ap bwè yo. Twò piti pa bon pou ren yo e twòp tou ka kraze ren yo. Se sa k fè, gen kèk manje ou dwe evite manje lè w malad nan ren. Ren an tou li ekilibre kantite asid ki genyen nan san an. Se sa k fè, lè w konsome anpil asid, ou bay ren an anpil travay pou l fè. Anplis de wòl netwaye san an, ekilibre asid, minewo, kantite dlo yo, konsa tou, yo fè anpil lòt gwo travay ki se pwodui òmon, anzim ak vitamin yo. Pami yo nou ka site, renin, se ti towo sa a ki mete tansyon nou stab. Leritwopoyetin, se ti towo sa ki kontribye nan kreye globil wouj an kantite pou fè sikile oksijèn nan kò a. Kalsitriyòl ki se yon vitamin D, se towo sa ki resevwa kalsyòm entesten an ba li a e li gaye yo nan tout zo. Kounye a, men sa ki danje a, menm si ren yo p ap byen fonksyone, li p ap ba w kenn siy ni sentom. Majorite maladi renal yo, yo souvan san sentom lè yo fèk kòmanse. Men konsa tou, nan lè w santi sentom nan, ren an gentan gate. Se sa k fè, nan peyi moun serye, tanzantan moun nan al wè yon medsen e li fè yon tès pou l gade si pipi l pa gen twòp pwoteyin. E si pipi sa ta gen anpil pwoteyin, rapidman, moun sa a gentan konnen li atake pa sa yo rele ensifizans renal la. Pou l ka gentan pran tout prekosyon, e si l ta vin pi ta pou li, yo pral oblije retire ren an oubyen ren yo. Se sèlman paske Ayisyen gen yon tandans, tout tan l pa prèt pou l mouri, li pa pral lopital. Konsa, gen moun ou konn wè ki sot tonbe bip epi yo mouri. Epi nan bon kè ou di, O, moun sa pa t gen anyen non, li pa t fè anyen non. Mezanmi gade jan yo manje moun nan. Epi ki bò? Anndan moun nan te gentan pa bon deja wi. Se pa manje yo manje l non. Se kèk maladi petèt li te gen anndan l e konsa moun nan vin mouri piske l pa janm al lopital. Kounye a se kisa ensifizans renal la ye? Ensifizans renal la, se lè ren an gen pwoblèm pou l fè tout travay m sot di w la. Se sa k fè, lè yo di w entèl gen ensifizans renal, sa vle di entèl gen yonn oubyen de ren yo ki p ap fonksyone. Kisa ki koz ensifizans renal la? Kisa k konn domaje ren yo? Gen 3 gwo koz, dyabèt 1, dyabèt 2 e ipètansyon ateryèl, sa n ap rele tansyon wo a. Men sa towo sa yo fè ren an. Towo sa yo domaje ti venn ki mennen san an al nan selil ren an. Otomatikman oksijèn koupe nan ren an, selil yo, yo diminye epi yo mouri. Lòt maladi ankò ki konn fè ren an pa bon, se sa n ap rele obezite, tabajism, moun ki tounen dragon tèlman yo fimen. Konsa tou, kis konn grandi nan ren yo. Men sa se yon maladi ereditè. Kounye a, sandout w ap poze tèt ou kesyon, èske yon moun ka viv a yon ren oubyen èske yon moun ka viv san ren? Wi, yon moun ka viv ak yon sèl ren, paske yon sèl ren ka fè travay tou de ren yo. Konsa tou, fòk gen anpil prekosyon ki pran pou lòt ren sa tou, li pa vin malad menm jan a premye ren an. Wi, yon moun ka viv san ren, men moun sa l ap oblije al lopital omwen 4 fwa pa semèn pou al fè yon bagay yo rele dyaliz. Èske gen prevansyon pou evite ensifizans renal? Moun ki dyabetik yo, moun ki fè tansyon yo, moun sa yo dwe pridan anpil, anpil, anpil. E yo dwe respekte prensip ke medsen an te ba yo a. Donk, si yo pa respekte prensip la, moun sa yo ap kouri yon gwo danje. Pou moun ki pa gen okenn maladi, moun sa yo pa gen prevansyon pou yo. Men si ou ta gen yon ti enfeksyon irinè, m t ap konseye w pou w kouri koupe sa rapid pou sa pa vin jwe sou ren w. Ralanti sou sèl la. Jan m sot di nou an, sèl la li yon ti kras pa bon pou ren nou, donk ralanti, ralanti, ralanti sou sèl la. Men sa w dwe konnen, fwa a avèk ren an yo jwe menm wòl. Tou lè de netwaye san an. Men, fwa a travay avan e ren yo, yo fè dènye netwayaj la. Mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e n kontan pou n te pataje konesans sa yo avèk ou. Grenn bagay n ap mande w an retou, se si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w te renmen videyo a, ba l on like e kite yon kòmantè pou di nou kòman w te santi w pandan w t ap aprann tout bagay sa yo. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.